Ami entènot, bonjou. N ap montre nou kòman n ap fè lopital jeneral kote ke sektè jenès la pran inisyativ pou yo bay kit bay moun nan lopital nou, jan w ap gade a. Nou nan lokal la. E nou la pou nou konvenk kòman ke moun yo k ap fè distribisyon kit donk. Oh, frè m. Jan w gade a, ami entènot, se kit ki nan men moun yo la. Yo avèk plizyè sachè nan men yo, yo pral fè distribisyon an. Yo ap fè yon tou pou yo bay moun yo kit yo. E politik sa k ap fè raj nan sosyete ayisyèn nan. Nou menm antanke jèn ki gen kapasite e ki ap konstate dega k ap fèt nan peyi an tou, nou di nou p ap gade ni sou pouvwa a, ni sou opozisyon pandan ke nou rekonèt yo kòm frè nou, nou di nou menm nou pral aji antanke jèn. Jodi an la, nou vin fè distribisyon kit sa a, se nan desen pou nou kapab pote kontribisyon nou avèk de moun ke nou twouve ki nan nesesite, ki plonje nan yon resesyon ekonomik enòm a nul autre pareil. 1, 2, 3, kisa ki nan kit sa a? Nan kit lan, nou genyen bonbon ladan, nou gen sanitizer, nou genyen fab, nou genyen likid, nou gen lèt ladan li, nou gen bwòs, nou gen diaper, nou gen pat, nou gen savon, epi nou genyen gan avèk twal gaz. Donk, m panse sa se le maximum ke nou te kapab fè, e swivan sa nou genyen kòm mwayen. Men m panse nan lòt jou k ap vini yo, n ap voye yon mesaj klè bay sosyete ayisyèn nan. N ap di nan sitiyasyon peyi an retwouve l la a, si pa gen de moun k ap fè prèv de konsyans, bòn konsyans, konsyans klè, paske peyi an la a, li nan yon sitiyasyon egzajere, n ap desann la. Nou menm antanke jèn, nou di avni peyi an, li depann de nou menm. E dayè, nou reprezante 65 pousan de la popilasyon ayisyèn, e nou nan yon rejim politik ki di pou yon nèg eli, fò w pase pa le sifraj inivèsèl. Sa vle di kisa? Rejim politik sa, se yon rejim demokratik. Donk, le fè ke nou konprann se nou ki eli moun, se nou ki bay pouvwa, ebyen jodi an la, nou di nou pral patisipe nan edifikasyon peyi nou, epi apati de la, m panse genyen sa ki rele antant nasyonal lan, ke nou menm nou kòmanse ap pwone, fòk kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa pati politik w apateni an, nou antre nan fè aksyon pou nou kapab wè kòman nou kapab delivre pitit peyi an, malere sa yo ki twouve yo nan dezawa, kote ke anyen pa fèt nan avantaj yo. Donk nou nan yon sosyete kote ke yo privilejye lè privilejye epi yo retire privilèj nan men moun ki pa gen privilèj. Donk se nan sans sa a, jodi an la nou fini, nou di nou pral kote moun ki twouve yo nan sitiyasyon vilnerab yo. Se nan sans sa a, jodi an la, nou finalman reyalize aktivite distribisyon de kit sa. Nou sible konbyen malad? Nou sible 200 malad. Nou sible 200 malad. Nou nan ijans lan aktyèlman. Aprè ijans lan, le fèt ke yo pa t ba nou posibilite pou nou te pase nan matènite, ebyen nou prale nan pedyatri ki te gentan ba nou akò yo pou n al bay rès kit yo. Men nou panse aksyon sa a, se pa premyè aksyon, se pa dènyè aksyon ke sektè jenès lan ap fè. Mwen menm antanke kowòdonatè jeneral sektè jenès lan, Evens Paul, ki nè pa KP, nou konprann. e sitiyasyon peyi an yon lòt jan. Nou konprann politik peyi an yon lòt jan. Paske n ap viv nan mitan moun yo. Nou gen ankraj yo, nou gen ankraj nou nan mitan popilasyon. Donk nou konnen ki sa moun yo ap sibi. Se sa k fè nou di fòk nou aji le pli vit ke posib pou ke peyi sa a. Ou pale de politik peyi a, men ou gon tandans kandida kanmenm. Ekoute, nou menm nou angaje nou nan yon lit pou chanje kondisyon degzistans materyèl moun. Nou la pou n bay sèvis. Jodi an la, yo fè nou konprann ke yon chèf pa yon jwèt. Nou menm nou konprann yon chèf se yon sèvitè li. E se sa k fè w wè jounen jodi an la a, n ap bay sèvis. Nou pa konnen nou pa jwèt, nou se gwo bouwo, paske nou konnen chèf la se moun ki gen plis sajès k ap itil moun ki retwouve yo nan sitiyasyon vilnerab yo. Se sa k fè jodi an la, nou bese nou byen ba devan pèp lan, paske malè pèp lan, li depann de nou tou antanke sitwayen, dirijan, antanke moun k ap panse, ki gen kapasite de refleksyon. Se sa k fè jodi an la, nou pran inisyativ lan, nou di nou menm, ann kòmanse retire nou nan lo moun k ap goumen pou pouvwa sèlman, epi ki konprann peyi an kankou yon miwa kote ke l ap gade tèt li sèlman e okenn. Paske nou mande l yon franchiz, nou mande l milyon, nou mande l sesi, li pa ba nou l non. Nou pral antame de pwosesis tou tankou pa egzanp al nan komisarya yo tou. Al verifye gen polisye k ap travay nan de sitiyasyon malonèt ki pa bon. Nou pral di fòk kondisyon polisye yo chanje tou. Nou gen pou n antame tou lòt pwosesis tou pou o prizon yo, pou gen prizonye ki abandone nan prizon yo. Nou pral wè avèk jij yo pou nou wè kijan nou te ka evite bagay sa yo. Timoun ki nan lari yo tou, nou pral gade pou n omwen pou n te ka evite sa e la delenkans jivenil nan peyi a tou, pou n antame sa. Timoun sa yo nan lari a, si n pa panse pou yo, pandan n ap gade Izo devan nou an, nou gen yon Izo k ap grandi ki ka pi mal ke sa nou pa menm wè a. Pandan n ap gade Ti Lapli ki la, nou ka gen yon Ti Lapli nan lari a k ap pi mal, ki pral ba sosyete a plis pwoblèm. Pandansetan, nèg yo gen milyon nan men yo, nèg yo gen lajan nan men yo, nèg yo abandone peyi a, abandone jenès sa. Nou menm nan sektè jenès, menm si nan mas la, nou di, batay sa se yon batay ki p ap kanpe, n ap vanse jiskobou. Kèlkeswa tendans nèg ap bay l. Gen anpil moun k ap di sektè jenès sa apatyen avèk Jovenel Moïse. Gen anpil moun k ap di l apatyen a X, a Y, a Y. Nou konnen sektè jenès la. Ki sipò nou jwenn? Ki sipò nou jwenn pou distribisyon sa a? Distribisyon li fèt antre nou menm ki jèn. Nou pran inisyativ la, nou gen 2000 dola nou depoze l nan kès, misye gen 2000 la li depoze l nan kès, Sible Basya gen 2000 la li depoze l nan kès, epi nou di nou pral kontribiye avèk moun, frè nou, sè nou ki anndan la, ou ka konprann, ou ka konprann gen grenn mwen anndan la ketène. Konbyen moun kit sa ap touche? Nou touche 100 moun. Kit la touche 100 moun e avèk de ti mwayen tou anndan l, nou ka gen anvlòp tou. Nou bay avèk moun sa yo. E se si lòt pwosesis nou gen pou n antame a, li pral yon pwosesis kote nou pral nan komisarya a, n ap fè l nan zòn metwopolitèn nan, kote nou pral gade komisarya ki pi sal, ki pi an leta, nou pral verifye ni twalèt, ni dotwa kote polisye yo ap dòmi, pou n achte ni matla, pou n pentire komisarya sa a, pou n vin avèk yon lòt imaj de lopozisyon, men se pa avèk imaj de lopozisyon ojodi menm. Men nan konbyen depatman nou gen pou n fè bagay sa a? Nou wè nou kòmanse nan lwès la la a. Nou gen pou n fè l nan tout 10 depatman yo. Sektè jenès sa, li gen pou l fè l nan tout 10 depatman yo. Nou gen pou n nan zòn metwopolitèn nan, pou komisarya yo, yon bagay ki pa menm pran yon mwa pou l fèt. E nan lòt kote yo tou, li pral fèt Jeremi, nou pral Okay, nou pral nan tout 10 depatman yo pou n touche moun ki pli vilnerab yo ke nou panse avè yo. Sa vle di kesyon finans lan e sektè jenès la pa gen moun k ap finanse, se grès kochon k ap fè kochon an. Nou pa gen pèsonn ki finanse nou, se menm nou menm nou pa gen bòs, se sa k fè lè n ap pran yon pozisyon tou pou n ap frape X, n ap frape Y ki pa gen enterè nan peyi a, ou pa ka met baboukèt nan bouch nou, paske nou pa gen X, Y ede nou, men bòs nou yo dèyè do nou, men patwon nou anfas nou ki se medya yo ki sipòte nou tou. E n ap voye yon gwo kout chapo, yon gwo ayibobo pou tout medya an liy yo, e tout medya televize ekri. Paske sipò yo enpòtan, san yo menm, pa gen moun ki t ap wè sa nou vin fè a la. N ap kenbe ap di laprès la, e sektè jenès la renmen nou. E n ap kontribiye tou, nou gen pou n touche laprès la tou. Nou gen pou n touche laprès la pa rapò avèk èv sosyal nou gen pou n fè. Nou va di ki sa l ye, nou gen plak donè pou n bay avèk dè medya an liy ki brave danje, bal. Pou yo bay sosyete a yon lòt imaj, yon lòt anplè, nou di mesye nou sou kè sektè jenès la, si vle pa sa renmen nou, n ap fè yon lòt travay pou nou, ayibobo. Jodi a nou menm, nou di nou pral fè yon lòt bagay. Sektè jenès la, si gon prezidan ki pral vini, nou pral antame pwosesis ke nou pral antre nan opozisyon avè l la. Moun nan la, li bezwen 100 dola, li bezwen 50 dola pou yon doktè fè yon pansman pou li. Li pa ka jwenn li, sa ka rive, li pèdi yon pye l, li pèdi yon ponyèt li. Se yon inisyativ antanke jèn, nou panse avni peyi a depan de nou.